Nou met nan tèt nou demokrasi a se libète total san limit. Nou fè sa n vle. Komèsan fè sa l vle ak machandiz li. Li vann li pri l vle, li ogmante pri l lè l vle. Jounalis yo, opozan politik yo, di sa yo vle sou moun yo vle. Nèg la kanpe an piblik, li di w prezidan an se yon ti vagabon, nenpòt nèg ka kenbe l li fout l yon kalòt nan bèk li. Nou fè sa n vle nan pèp la, nou jete fatra kote n vle. Lòt la ki se yon atis, yon figi piblik, li rive Etazini, li kanpe nan limyè wouj, pandan l nan limyè wouj la, li fon ti videyo, li di w si l te Ayiti lè konsa l gentan boule limyè wouj la lontan. Tout sa se reflè fason nou trete Ayiti nou an. Men nan tèt nou, se sèlman moun nou eli yo k ap vin chanje l. E konsa n panse demokrasi a ye. Lè n fache, nou boule sa n vle. Nou piye biznis nou vle nan dechoukay. Pou nou, e sa k demokrasi a. Lè n tande lòt peyi yo ap mache a, se pa konsa non bagay yo fonksyone. E sa a ki libète pou popilasyon an? E sa a ki libète laprès la? E sa a ki libète pou opozisyon an? E sa a nou rele libète a?